Bonswa tout moun, non pa m se Irlande Prévost. Mwen se yon dental assistant. Mwen se yon moun k ap travay nan yon ofis dantè, kote ke mwen ede yon dantis depi nan konsiltasyon rive jiskaske nenpòt pwosedi ke li genyen pou li fè nan bouch yon moun. Mwen deside vini avèk ti ribrik sa pou nou, se paske mwen reyalize ke se lòske nou gen yon dan fè mal, lòske dan an pa ka sove ankò, ou di mwens se petèt ke se dan devan an ke petèt yon aksidan ka pase ke nou pèdi. Se lè sa nou deside teke dan nou. M vle fè nou konnen dan se yon bagay ki enpòtan. Li enpòtan nan tout sans. Ou bezwen l pou manje, si w pa teke l, menm jan w wè tout lòt maladi yo enpòtan pou yo, si w pa teke dan w, ou ka gen lòt maladi tou ki gen rapò a dan w. Dan w bezwen cleaning, li bezwen egzamen, menm jan ak kò w, pou konnen ki jan l ap fonksyone, e si dan an gen kari, pou trete l. Ka vin yon bagay ki pi grav, kote ke w ka pèdi dan an nèt, ou di mwens ke ou te gen dwa jis trete yon ti kari pou yon ti kal kòb, si toutfwa jan pran l nan mitan, kote ke w oblije kounye a kari a vin transfòme an crown. Pi devan m gen pou m eksplike nou, ba nou plis esplikasyon sou sa ki rele crown. M ap montre nou ke dan ou gen 32 dan, men kijan bouch ou fèt. Ok? Chak dan sa yo, yo genyen fonksyon pa yo. Dan devan yo, se pou rache. Dan dèyè yo, se pou mastike. Si w pèdi dan dèyè yo, ou ka panse w pa bezwen yo paske w bezwen, paske w gen dan devan, yo jis dèyè, pa gen moun ki wè yo. Ok? Kounye a la, ou pa ranplase dan sa yo, w ap oblije itilize dan devan. Lòske w itilize dan devan, kounye a dan devan ap fè yon travay ki pa pou li. L ap fè travay dan dèyè a. Dan dèyè a pi gwo, li fèt pou l mastike. Ok? Lòske se dan devan k ap fè travay sa, kounye a dan devan an, li vin weak, li vin fèb. Kounye a la, at some point, apre yon kantite tan ke se l ap vin fè travay sa, y ap vin lous, y ap vin souke, y ap vin fèb, ou ka pèdi dan devan an tou. Ou pa t kè paske w te pèdi dan dèyè w, kounye a dan devan w vin lous paske w ap fè l fè travay dan dèyè a. Lòske l vin lous, kounye a ou ka end up pèdi dan devan an tou. Kisa k ap rive w? Kounye a la, ou ka vin end up ou pa gen dan ditou. E ou konnen dan enpòtan pou nou, l enpòtan pou mwen. Ou bezwen dan w, pa sèlman paske ou vle bèl, but ou bezwen dan w pou sante w, pou manje, pou ri. M vle fè w konnen jodi a ke w gon zanmi sou kesyon dan w, si w gon dan k ap fè w mal, si w gon pwoblèm, hey, kòmante, kontakte m, ekri m, text mwen. Most likely m ap di w al wè doktè, paske m vle di w sa ke mwen pa yon doktè, mwen se yon dental assistant, but mwen ka eksplike w egzakteman si w pa konprann sa doktè a di w la, mwen ka ba w lide nan bon lang kreyòl lòske yo itilize tèm medikal ke ou pa konprann nan, mwen menm mwen ka eksplike w kijan pou konprann. Ou pa bezwen kouri pou doktè dan w, paske li la pou l ede w. E m ap toujou di w sa, pi bon mwayen pou al kay dantis, se al kay dantis. Se te Irlande Prévost.